Medam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Ebyen, tou depan de ki kote e a ki lè ou pral gade videyo sa. Ebyen, ekip Haïti Nouvelle 24 la kontan pou l rantre lakay ou pou l kapab pote pou ou tout enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Jodi an se vandredi 11 desanm 2020. Prensipal enfòmasyon nou pral genyen pou nou devlope pou ou, ebyen, se dosye Johnson Napoléon avèk John Colem Morvan. Ebyen, kòm nou konnen yè jedi an ki te 10 desanm lan, ki te genyen, ebyen, konvokasyon e John Colem Morvan, ebyen ke Napoléon li menm li ta arive, ebyen, konvoke misye devan lajistis kanadyèn, ebyen, kote ke nou konnen, Johnson Napoléon ta fè konnen ke Morvan li menm li ta, ebyen, avili l, ebyen, mete gwo chay sou do li, ebyen ke, ebyen, non, Johnson Napoléon ta fè konnen ke li menm li koupab de tout sa Morvan li menm li t ap di de li yo, ebyen, e nou pral pote pou ou tout enfòmasyon de jan, ebyen, jounen, ebyen, jijman sa li menm li te pase. Pandansetan, n ap envite w, si toutfwa ou apèn ap swiv nou, ebyen, ou sou chanèl enfòmasyon an, Haïti Nouvelle 24, e si toutfwa tou potko abòne, nou envite w abòne avèk chanèl sa. Konsa w ap toujou kapab konnen kòman sitiyasyon enfòmasyon yo menm y ap evolye anndan peyi Dayiti akonpanye rès mond lan. Pandansetan, ebyen, nan jijman an, ebyen, avoka Johnson Napoléon, ebyen, ta mande pou Morvan li menm li ta eseye cancel tout paj Facebook li yo, tout kote li menm li konn ap pale, ebyen, bay enfòmasyon. Ebyen, avoka Johnson Napoléon ta mande, ebyen, pou Morvan li menm li ta fèmen tout paj sa yo. Men, avoka ki t ap defann Morvan nan li menm, li pa t aksepte, ebyen, kote ke randevou a li menm li ta ranvwaye pou lòt semèn k ap rantre yo la. Ebyen, n ap envite w pa dekonekte yon lòt fwa ankò, rete ansanm avèk nou nan videyo a, kote ke nou pral pote plis detay e plis enfòmasyon pou ou, ebyen, kòman, ebyen, jijman sa a li menm li te dewoule anndan Kanada. Yon lòt fwa, nou di w mèsi dèske w fè chwa de nou pou nou kapab toujou pote enfòmasyon pou ou. Men pa bliye, lè w fin abòne, sonje aktive ti klòch la, konsa w ap toujou kapab resevwa tout notifikasyon nou yo chak fwa nou pibliye yon lòt videyo. Yon lòt fwa ankò, pa dekonekte, rete ansanm avèk nou kote ke nou pral fè w tande, ebyen, kòman sitiyasyon an li menm li te dewoule anndan, ebyen, jijman ki te gen antre Johnson Napoléon e John Colem Morvan. E John Morvan Colem tou gen anpil moun dèyè l. Men fòk nou konnen, lè w fè difamasyon, ou ka peye sa chè. Ou ka peye sa chè, difamasyon koute chè, mezanmi. Fòk nou kapab wè, te gen anpil difamasyon nan dosye Johnson Napoléon e John Morvan Colem. E nou salye chak moun k ap monte yo. Kit ou vle tande l, kit ou pa vle tande l, se sa l ye. Sa vle di, te genyen difamasyon. E yo mande yon mise en demeure pou mesye bat bravo pou la jeunesse. So, sa vle di, bat bravo pou la jeunesse gen plis chans pèdi kont lan, li gen plis chans pèdi kont lan ke genyen l. So, te gen anpil bagay yè, kòm mwen te pase devan. Bon, nou poko konnen si se Johnson Napoléon ki genyen, men poko gen moun ki genyen. Byen si, paske sa k fè m di poko gen moun ki genyen, yo anvwaye kont lan pou yon lòt moman, paske te gen anpil bagay ki te pale, avoka Johnson mande anpil, anpil bagay ki potko ka apwouve. Paske avoka a mande Johnson Napoléon, yo fè manti sou li, yo di l vòlè, e yo kraze biznis li, yo mande dedomajman, paske li genyen, misye te gen anpil pwoblèm, misye menm al wè sikològ, Johnson Napoléon trè smart, hein. Li menm al wè sikològ, li pale bay sikològ, li gen tout papye l, li gen medikaman l ap bwè. Sa vle di, tout sa yo, se bagay ki te pale an favè Johnson Napoléon. E Morvan, fòk nou di l tou, Morvan se yon moun ki pale, pafwa li menm pale, li pa menm konn sa l ap di yo. Pataje live la. Yes, gen de fwa misye pale, li pa menm konn sa l ap di yo. Gen de fwa nèg la ap bay fo akizasyon sou moun. N ap wè bagay Evelyne nan ki te pase a, nou wè kijan l te konn ap pale, kiyès li te di tiye, se yon pakèt bagay. So, lè yon moun ap pale, ou dwe aranje bouch ou. Ok, mwen menm m pa pè moun, pa gen okenn kote m ye m pa pale. Fòk nou eseye kite fè difamasyon. Se sa ki vin rive avèk mesye sa ki se, yes, avèk mesye sa ki se mesye Johnson, John Morvan Colem e Johnson Napoléon. Sa vle di, bagay la te tris, mezanmi. Fòk nou di l bagay la te tris, paske gen anpil bagay ki pral fèt pwochen okazyon an, lè yo prale, nan dezyèm kot lan, paske gen yon dezyèm kot, ka menm gen yon twazyèm. Paske sa yo te mande pou John Morvan Colem fè a, li, avoka l pa t aksepte, kwa pou l fèmen tout paj Facebook li, yes, pataje live la. Pataje, pou l ka rive sou moun yo. Yè, yo te mande misye pou l fèmen paj Facebook li, pou l fèmen tout rezo sosyo yo, ke li pa t dakò, e nou konnen yon bagay lajistis pa yon jwèt. Ok? Yon bagay lajistis pa yon jwèt. Sa vle di, se, li pa jwèt ditou, ditou, paske moun yo te trè, toulède moun yo, yo toulède te genyen kontwòl vil la. Yo te gen kontwòl bagay sa k t ap pase yo. Yo te gen kontwòl, paske toulède gen avoka. Yo gen gwo avoka. Toulède nèg yo serye, mezanmi. Yo gen gwo avoka dèyè yo. Sa vle di, mesye sa yo, yo gen pou yo rive lwen, yo pa konnen. Bon, m pa pral di Morvan pral peye non, men yo mete yon mise en demeure de Morvan, dizon Morvan pa gen dwa pale nan lonmen non Johnson Napoléon, ni Morvan pa gen dwa pase bò kote Napoléon gen biznis, ni Morvan pa gen dwa rive nan dosye pou l lonmen non okenn moun ki, paske premyèman, John Morvan Colem pa gon papye ki se jounalis. Ou pa ka pa jounalis, lojikman, lojikman, menm ou menm k ap koute m, menm ou menm ki vle joure m, ya, Johnson se yon nèg ki smart. Ou pa ka pa yon jounalis, chak jou w ap vin avèk dosye, men gang, men vòlè, men dilè, men sesi. Ou pa ka fè l Montréal. Ou pa ka parèt Montréal pou di men dilè dwòg la, men entèl. Ou pa ka parèt Montréal pou di, ah, entèl se yon dilè dwòg, entèl, y ap tire w. Y ap tire w, brother. Jounalis ki jounalis pa kapab defann sa k ap pase Montréal. Pou ou menm, Ti Morvan, John Colem, chak jou, w ap pran pòz se ou pi gwo gang, se ou pi gwo, se ou pi gwo jounalis ki egziste. Come on! W ap jwenn yon nèg bouche bouch ou. Apa kounya, si Morvan te bagay, yè swa li t ap vin, li t ap monte live. E li te gentan pwomèt pèp li an, li te di pèp la, mwen pwomèt nou, m ap sot nan kot pou 1, pou 2 m ap monte live. E pou l monte live, li ka monte live, men li pa gen dwa, aktyèlman li poko ka monte live. Aktyèlman, apre premyè pwosè an la, li poko ka monte live. E li pa gen dwa lonmen non John Morvan, li pa gen dwa lonmen non Johnson Napoléon. Sa se sa yo ba li kòm mise en demeure, dizon, mesye John, mesye John, bat bravo pou lajenès, pa gen dwa lonmen non Johnson Napoléon pou le moman. Paske lè w pa konn, lè w ap pale sou yon moun, ou pa gen prèv, o Kanada nou konte prèv. Tout bagay fò w vin ak prèv. Chak jou w ap lonmen non nèg la, ou pa ka vin ak prèv, sa vle di, non tout moun li t ap lonmen yo, e li gen lòt manda dèyè l. E sa nou pa konn ki pi rèd lan, yo menm mande misye, gen anpil lèt ki kont misye, anbasad Kanada an Ayiti. Sa vle di, yo mande pou misye vin jije an Ayiti. Men, come on. Kòm bat bravo pou lajenès gen anpil moun dèyè l tou. Li gen anpil moun dèyè l, dizon, l ap toujou jwenn avoka li, li gen gwo avoka tou, sa vle di avoka l ap defann. Pataje, pataje, pataje live la pou nou konn vrè verite yo, mezanmi. Yes. Mèsi Lion, pa gen pwoblèm. M p ap bloke w, brother, m p ap bloke w. Gen anpil moun, gen anpil moun k ap pale k pa konn sa y ap di an, men mwen menm, mwen pa konn, mwen pa t la anndan kot lan, men mwen te deyò a. Ban m like, ban m love. Mwen te deyò a, m t ap tande tout sa k ap pale antre avoka e avoka. Ok? M te wè tout sa k ap pale antre avoka e avoka. Sa vle di avoka John Morvan Johnson Napoléon mande anpil, anpil difamasyon kont Johnson Napoléon. Yo menm di Johnson Napoléon pa t ka al travay. Johnson Napoléon t ap swiv yon sikològ. Johnson Napoléon te menm kite avèk fanmi l paske John Morvan Colem te di Johnson Napoléon te fè kadejak sou yon tifi 16 an. Li menm te di John Morvan Colem, Johnson Napoléon fè kadejak sou yon tifi 16 an. Tout bagay sa yo vin pale. E ou pa gen okenn prèv. E tifi an la. Tifi an menm prè pou li temwanye. Se pa viziblite brother, m pa bezwen viziblite. Non, an nou serye. An nou serye. So, bagay la, gen bagay ladann, fòk nou wè l, fòk nou wè l. Mezanmi, si, menm ke w se fanatik yon moun, menm ke w se zanmi yon moun, menm ke w se kondisip yon moun, gen bagay l ap fè, menm ke se pitit ou, gen bagay l ap fè, ou dwe di l, zanmi m, monchè, arete, pa fè tèl bagay. So, li ka kont ou demen. Ou pa ka la w ap site non nèg, li konn vòlè, li konn si, li konn dat, anpi tou ou panse ke demen si Dye ve, si nèg sa leve kont ou, ou p ap gen chaj pou w pote. Men chaj John Morvan Colem kòmanse depi yè. Dizon, John Morvan Colem pa ka monte entènèt la pou l site non Johnson Napoléon, ni pou 1, ni pou 2. E l pa ka pase devan okenn biznis Johnson Napoléon. Yo ba l yon limit. Yo ba l yon limit. Yo ba l yon limit ke li pa ka pase konbyen mèt, konbyen mèt de biznis Johnson Napoléon. Yo ba l yon mise en demeure, dizon l pa ka site non Johnson Napoléon. E Johnson Napoléon gen moun nan mouda l, li ka, l ap sal John Morvan Colem. Mwen menm, mwen plis la pou lapè, pito te gen lapè, men dizon pa gen lapè. Pa gen lapè. Pa gen lapè, sa vle di, yè mwen t ap tande avoka John Morvan Colem ki t ap pale. Tout sa avoka Johnson Napoléon di, yo refize. Yo refize. Sa vle di se sa k fè yo voye kont lan pou yon lòt lè. Sa vle di, kont lan, li fèt, men dèyè l, ok? Johnson Napoléon, li gen. Ebyen, medam e mesye, jan nou sot tande l la, se konsa sitiyasyon li menm l ap evolye ant Johnson Napoléon e, ebyen, e John Colem Morvan. Ebyen, kòm nou konnen, avan Morvan li menm li ta ale nan rankont lan, li ta ale nan jijman an, Morvan ta fè konnen ke l ap soti nan jijman pou 1, pou 2, ebyen, l ap deja live pou l ka di fanatik li yo kòman, ebyen, sitiyasyon an li menm li te evolye. Ebyen, jan n ap tande l la, ebyen, Morvan li menm li gen kèk gwo presyon k ap fèt sou do l jiskaske pou Morvan li menm li pa kapab arive live, fè live nan moman sa yo. Pandansetan, n ap envite w yon lòt fwa, lè w fin gade videyo sa, pa neglije pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, konsa pou l kapab toujou konnen kòman sitiyasyon yo menm y ap evolye nan peyi Dayiti. Yon lòt fwa, nou di w mèsi dèske w fè chwa de nou pou nou kapab toujou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Kanta pou nou menm, nou deja deplase, ebyen, n ap rankontre nan yon lòt videyo. Men pa bliye, ou mèt kontinye fè nou konfyans, ebyen, nou la pou nou al chache enfòmasyon nenpòt kote li a pou nou kapab pote l pou ou san ke w pa bezwen fè okenn efò.